fè sakrifis, li voye kòb la ban mwen pa Cash App, pa Zelle, e li resevwa l pa Cash App, pa Zelle, li voye l ban mwen pa Western Union, li voye l pa Cam Transfer. E Tiwa se yon benediksyon. Bondye te itilize l yon sous de benediksyon pou travay sa. E se yon sous de benediksyon Tiwa ye pou travay sa. Nan ki sans? Paske lè yo voye kòb la, yo voye kòb la, Tiwa pran kòb la, li fè yon fason li voye l an Ayiti. E se yon bagay Tiwa toujou fè back to back, back to back, back to back. Tankou, m konn fin fè yon live. Rezon ki fè w pafwa wè nou fè siksè, siksè a, se atravè Bondye, dyaspora yo, e Bondye itilize Tiwa pou voye donasyon pou nou. Alò nou ka bliye ki valè travay ki fèt an Ayiti. Tout kòb ou wè. E alò gen moun ki konn fè transfè, gen moun pa m ki konn voye kòb ban mwen. Men tout travay, tankou lè w wè yon kay fèt, tankou dènye fwa nou fè 2, nou fè 2 kay. Ou konprann? Nou fè 2 kay. E nou fè maryaj. Tout bagay sa yo sòti pa Tiwa. Alò, rezon ki fè m moute la, se paske, e, jan m di w la, Ayisyen pa konn apresye anyen. E gen anpil moun ki fè m konprann nan yon sans, kiyès mwen ye pou yo kwè m. Yo fè m konprann ke Tiwa se, Tiwa gen lajan, Tiwa gen mwayen. Kiyès mwen ye pou yo fè m, ou konprann kiyès yo ye. Mackenson se an Ayiti li ye, se yon bouda chire li ye. E gen moun tou ki joure m sou WhatsApp tou, ki rele m, ki ekri m sou WhatsApp, ki joure m. Ou konprann, ki pa konn pye, ki pa konn tèt. E se konsa pifò Ayisyen ye. Lè yon bagay pase, yo pa bezwen konn pye, yo pa bezwen konn tèt. Depi Tiwa fè yon live, yo pa konprann live Tiwa. Tiwa fè yon premye live, live la si w ap swiv li, live la pa menm klè menm nan sans. Li pa menm klè. Ou konprann? Li vin fè yon dezyèm live tou. Live la tankou li agoch adwat. Tankou, ou konprann jan m di w la, reverse psychology. Se konsa l ye. Egal mwen menm, m te di Esdi kwa m ap fè yon live jis pou m vini avèk klète. Pase mwen menm ti bout levanjil m asepte a, ti bout levanjil ke m pran pozisyon pou m preche a, m pa gen anyen m p ap fè pou li. Menm dèyè yon moun m ap bo. Sa se yon espresyon. Menm pye yon moun m ap bo. Jis pou m kapab jwenn lisans pou m ka preche ti bout levanjil sa. Paske gen anpil moun, kisa yo ye, yo pa kwè nan Bondye. W ap wè pandan m gen 8400 moun la, paske se yon pawòl, se yon tripotay. Men si m t ap di Jezi Kris ap vini, m t ap gen 1000 moun, 1500 moun. Sa vle di mwen menm, mantalite pa m, m ka di w mwen se sanwont lan. Sanwont lan nan ki sans? Sanwont lan sa vle di mwen m pa gen anyen m p ap fè la a mwen menm. E pa pou m pwouve Ayisyen non, ki mele m avèk Ayisyen? Pou m sove. Pa gen yon bagay Bondye ta mande m pou m fè, oubyen yon bagay mwen wè de mwen menm pou m fè, m p ap fè l pou m pa gen lavi etènèl. Paske pafwa mwen menm sa m ap fè kounye a la m eseye antrene tèt mwen nan yon fason m antrene tèt mwen pou m wè ki kapasite mwen menm, pou m wè ki lwen m ka ale pou levanjil la. Èske m prè pou m fè nenpòt sakrifis? Tankou gen pwoblèm avèk yon moun, mande moun nan padon, sa se yon dan griyen li ye pou mwen. Lè yon moun di sa, m ri w. Paske pou m ta gen yon syèl, pou m ta, e kòmsi m ta di w m ta gen yon syèl pou m ale oubyen m ta gen pou m resevwa Lesentespri, pou m ta fache avèk yon moun pou m pa resevwa Lesentespri a, m ta pito mande moun nan padon nenpòt 50 fwa, menm si moun nan te krache nan figi m epi m ka resevwa Lesentespri. Paske lè w ap sèvi Bondye fò w sanwont. Ebyen, m konnen anpil nan nou nou moute zen. Nou moute pou nou renmen zen. M konnen anpil nan nou pral desann talè paske m pral di bagay nou pa renmen. Paske nou pi fò pral desann talè. Ou pral gade kon nou pral desann kouwè dlo. Anben, jodi a live sa a li fèt. Nou pral kòmanse desann wi. Live sa pa fèt pou denigre Tiwa. Nou pral kòmanse desann. M pral fè nou desann live la kounya la. Sa nou ta vin tann nan nou panse e pa li n ap jwenn. Live sa pa fèt pou denigre Tiwa. Live sa fèt pou di Tiwa mèsi pou sakrifis li fè. Live sa fèt pou di Tiwa mèsi paske l konn al pran kòb la nan bank pandan se tan gen kowona li gen 2 pitit li yo ansanm avèk yo. Live sa nou fè l pou n di Tiwa mèsi pandan se tan plizyè fwa li antre an Ayiti li pote kòb. Gen kòb li konn fè yon jan l ap antre an Ayiti li tou pran kòb la l pote l nan pòch li pou l pote pou m ka ede malere. Live sa se pou fè konnen ke lè nou te byen avèk yon moun, lè lang adan vin mòde, lè vin gen yon pwoblèm, nou pa sipoze ap denigre moun nan. Live sa fèt pou fè mwen fè pou fè nou menm Ayisyen konnen pou sa nou vini an nou p ap jwenn li. Lè Tiwa te bon pou mwen m te bon pou Tiwa se pou nou de l te bon. Lè Tiwa m t ap di se bòs pa m se boul grenn pa m se pou nou de l te bon. Lè m te konn ap lè Tiwa te pran m tèlman wè m bon pou li li mete m kòm parenn pitit li se pou nou de l te bon. Lè Tiwa te konn ap pede vin an Ayiti fè pakèt bagay sa yo te konn voye kòb yo li te toujou bon Tiwa te toujou Tiwa bon Tiwa papa lavi Tiwa toujou bon Tiwa. Paske jounen jodi a lè nou pa byen avèk yon moun Nou toujou, non sèlman nou vle denigre moun nan sou Facebook, men nou vle lòt moun vin gade jan n ap denigre moun nan. Anpi jounen jodi a, nou 8000 moun ki vin la, nou panse m pral denigre, pa denigre m ap denigre Tiwa. M ap di Tiwa mèsi pou tout sakrifis li te konn fè, pou tout move moman li te konn pase, pou tout efò li te konn fè. Se di nou vin di Tiwa mèsi. Sa vle di ou menm si w nan live la ou te panse ke n ap vin denigre Tiwa, ou menm kounye a pou w ekri anba live la kounye a di Tiwa mèsi pou tout sakrifis li te konn fè, pou tout kòb li te konn voye ann Ayiti.